Nou pran nouvèl aksidan e se bri lanmò ke nou jwenn. Yon salitasyon trè espesyal pou tout moun k ap gade videyo sa. E se yon plezi pou avèk nou sou Providence Media. Jodi a nou twouve nou nan Bonbon ki se premye me 2026 avèk prezidan asosyasyon Bonbon an pou nou kapab fè yon ti pale sou sa ki konsène premye jen 2026 ki ap vini la pou nou konnen an tèm de pèspektiv aktivite yo kòman sa ap ye. E se yon plezi pou avèk nou prezidan e byenvini sou Providence Media. Mèsi Providence Media e mwen menm mwen se Boudo Rigano se mwen menm ki prezidan asosyasyon pechè e Bonbon an e mwen salye nou tout e mwen salye e kap tande nou la kap gade nou tou e se yon jou espesyal pou nou tou pou nou fè yon ti bat bouch e premye jen e kap vini an ke nou swete ke se ta yon premye jen ki dwe modèn, sitou avèk preparatif ke sitou meri a ap pran an pèspektiv, e ke nou swete ke premye jen sa li ta sipoze ke yon modèl pou nou. Ok, mèsi prezidan. Donk ane dènyè nou wè moun ki te patisipe yo, yo te jwenn anpil satisfaksyon. Kisa nou ta renmen ajoute pa rapò avèk sa ki te genyen ane dènyè, ane sa? Mwen ap mande meri an, mwen menm non sèlman ke nan kad premye jen ke mwen gen doub chapo, non sèlman ke mwen se prezidan asosyasyon pechè a e m se yon brigadye, se mwen ki asire tout sekirite sitou kesyon an mè. Se ke se mwen ki fè tout preparatif sa yo. E lane dènye ke nou te fè tout dispozitif ki te gen avèk meri a pou planifikasyon sa yo tout pou yo te fèt e dan lè dènye jou ke meri a li menm li pa e sa ke nou te ba li kòm ajanda ke li pa respekte l ke e sa fè ke menm kous ou wè pat genyen paske tout sa yo ke nou te bay yon kaye de chaj nou te di ke e t ap genyen de kous natasyon, kous bwa fouye, natasyon ant pou fi e gason, bwa fouye pou gason, e te genyen kous kannòt a vwal, e tou sa yo ke nou te bay majistra ke e nou menm avèk pwoteksyon sivil e brigadye ke nou te chita ke mwen menm ki te gen doub chapo nan rankont lan ke nou te bay meri a. Ke sitou ke menm yon gwoup WhatsApp ke direktris la li te fè ke pou nou te planifye aktivite a, men nan 20, 28, 29 me ke nou lè nou rete n ap tann apèl meri a ke li pa nou pa t jwenn li, ke kanmenm se te pwoteksyon sivil ki te sanse òganize. Mwen ap toujou remèsye popilasyon Bonbonèz la e sitou mwen menm, mwen menm, mwen menm an swa, ke depi ke nou ap òganize premye jen, ke mwen menm, ke depi lè ke mwen te al pran fòmasyon 2012 kòm brigadye e manm pwoteksyon sivil, ke nou poko janm gen yon moun ki ta sanse menm manke nwaye nan lanmè a. Ke nou, mwen menm pèsonèlman, ke m fè tout preparatif ki posib, zewo mò lan premye jen. Mèsi prezidan pou kesyon lanmè a. Nou toujou jere sa paske pa gen moun ki konn nwaye jan ke ou di an. Te gen yon aktivite mayo mwen wè ki make Bonbon Lakay. Kòman aktivite sa nou prevwa li ane sa? E kijan sa ye? Kòman demach yo ap antreprann pou le moman? Pèsonèlman nan moman m ap pale la ke m pa gen, mwen pa gen ase kouraj pou mwen ta pale de sa, paske mayo yo, yo pa konsène de nou, yo konsène de yon kouzen nou, e yon chè pou nou. Se yon animatè pou komin nan. E chak premye jen se li menm ki ap vann imaj e Bonbon e avèk Ti Zivab. E nou gen de, te gen de planifikasyon de stòk mayo ki t ap kòmanse de jodi a, de jodi a pou te kòmanse fè livrezon 18 me e premye jen. Yè swa, e bò zòn 9 è e 10 è di swa, e ke nou pran nouvèl aksidan, bò zòn midi a 1 è, jodi premye me a, ke se bri lanmò ke nou jwenn. Men nou pa gen ase kouraj, jan ke mwen sot di la, ke pou nou ta di ke kesyon mare yo, kiyès k ap fè swivi yo, men kòm yo te an pèspektiv, kiyès k ap fè swivi yo kounye a pou Bonbon, pou Bonbon jan ke nou te gen slogan, e se sitou se Kenlove ki te gen slogan te di ke Bonbon ka pi bèl, ke sitou nan defen nou, menm lè ke li poko tere, ke n ap di se defen ke nou konfime e fanmi an an swa konfime ke li mouri, ke n ap di defen, e avèk kiyès ke nou pral wè ke Bonbon pral pi bèl. Sa vle di prezidan konfime pou nou ke jèn ki te pran inisyativ pou te make mayo e Bonbon ka pi bèl, li menm li mouri nan moman n ap pale la. Wi, wi. Ok. E pou nou tèmine prezidan, e ki dènye mesaj ou t ap voye bay popilasyon ki ap viv ozalantou yo pou ede yo kapab motive pou yo vini nan premye jen 2026 nan komin Bonbon? E dènye mo, dènye mo pa m lan, e sitou ke n ap di, n ap di lafanmi Kenlove, n ap di lafanmi Kenlove kouraj, e sitou papa Kenlove e te yon pechè ki se yon benefisyè dirèk anndan asosyasyon pechè ke m ap dirije a, e manman l tou, li se yon machann ke m ap di machann yo e kouraj e kenbe fèm. E se vre ke nou konnen lanmò li egziste e se yon pasaj oblije li ye. E n ap di tout popilasyon bonbonèz la ke a chak fwa ke gen aktivite, ke swa seleksyon Bonbon an li pral jwe, ke se Kenlove ki la pou fè mayo, ekri mayo e mete slogan. E n ap di popilasyon bonbonèz la e kouraj, e tout moun ki nan depatman an ki konn abitye achte mayo e Bonbon Lakay la, ke n ap di yo kouraj, men petèt ke nou poko konnen kòman ekip Ti Zivav la li pral konsantre l. Èske premye jen ke t ap gen mayo, yo t ap sòti de mayo ke pou te gade imaj e Kenlove nan foto, epi nan mayo yo tou, n ap gade pou nou wè kòman nou menm nou pral. An gwo, se n ap di yon gran mèsi avèk staff la. Mèsi byen, se te avèk prezidan asosyasyon Bonbon an. Se te yon plezi pou te pase nan mikwo Providence Media. Se korespondan Pierre Jules. Mèsi, pa bliye motive e sansibilize lòt moun ki nan antouraj ou pou kapab vin patisipe nan premye jen 2026 nan komin Bonbon. Y ap tann nou an foul, ap gen anpil aktivite. Vini, vin vizite komin nan, vin dekouvri bèl plaj, bèl lanmè, pwason, tout bagay. Pa bliye abòne avèk nou.